This world is such a, and when I say this world, I mean it. I don't mean in an ideal sense. I mean in every day, every little thing you do. It's such a gimme, gimme, gimme. Sa k ap fèt, sa k ap fèt tout moun. Ankò yon lòt fwa, byenvini sou channel Bradley Young S la. Jodi a la nou rankontre pou yon lòt videyo sou ribrik Ann Pale Mizik lan. Bon, jodi a m pral fè nou fè yon gwo so an aryè pou m pale w de gwo bout tonton mesye sa, lejann rap ameriken an, pou m pa di lejann rap an jeneral. E mesye sa jiskaprezan depi w site non l mal nan mizik ou, karyè w mèt kwè m li gen anpil chans pou l tou fini la. Mesye sa ke mwen nome Tupac Shakur, ke tout moun konnen sou non Tupac. N ap tounen toutswit aprè jenerik lan pou plis detay. Let's go! Yeah, yeah. That's your boy. Young S. Ou konn ki boy la? Tèlman e la. Tupac Amaru Shakur ne 17 jen 1971 nan zòn East Harlem, Ozetazini, pli presizeman nan eta New York. De yon dam ki rele Efani Shakur, men jiskaprezan nou rete trè septik sou orijin papa Tupac. Pou enfòmasyon, pandan Tupac te nan vant manman l, manman l te enkarsere nan prizon. Lè nou fè kèk rechèch, men sou kèk sit tankou Wikipedia ke nou ka fè konfyans e kèk lòt sit ankò, nou ka wè ke manman Tupac te nan prizon alepòk pou enplikasyon l kòm manm gwoup Black Panthers. E Black Panthers la, kisa l ye? Se yon gwoup moun nwa Ozetazini ki ap batay kont sistèm ameriken an alepòk nan ane 80, 90, 70 yo, bagay la te pi mal, kesyon rasis lan. Alò, gwoup Black Panthers sa yo jiskaprezan ki ap milite, se yon gwoup ki te konn batay pou dwa moun nwa Ozetazini. Bon, poukisa yo te arete manman Tupac pi presizeman? Yo te arete manman Tupac, se akoz de akizasyon ke yo te fè sou gwoup Black Panthers la, de konplo yo te konn fè kont gouvèneman ameriken an. Mwen pase sou sa ansanm avè nou, sa pral ede nou konprann karaktè e nan ki anbyans Tupac te leve e kòman sa pral enfliyanse mizik Tupac à l'avenir. Tell me about being raised by a mother who is a Black Panther. It was great to me because she taught me how to be more international instead of being local. And I did get some principles from her that'll always be with me. She taught me how to be community orientated. And I think my mother taught me to. Anpil moun konnen zòn Harlem nan New York, se de seri de zòn prekè ke yo ye. Men, selon sa anpil moun rapòte, e ke sa Tupac te rapòte pèsonèlman, li di ke li te resevwa yon bon edikasyon de la part de manman l, malgre ke li te leve nan zòn geto. Men, malerezman, li pa t gen chans pou l te fini etid segondè li, akoz de mank mwayen, pli presizeman, Tupac te di afè de yon papye asirans sante. Avan Tupac te rapè ke nou konnen jodi a, nan anfans li, pou n pa di nan adolesans li, li te gen chans pou l aprann anpil bagay ki gen rapò avèk travay dar, tankou poetry, dans, teyat. A note ke Tupac te gen yon relasyon avèk Madonna, e san konte l te gen yon relasyon avèk dam sa ki rele Jada Pinkett, ki se aktyèl madanm Will Smith. Men, trè rapid, vè 17 an, lè Tupac te kite lekòl, li te tonbe nan sa yo rele vi lari, nan de seri de bagay tankou vann dwòg, fè pimp, vire avèk nèg ki gang, vire avèk nèg ki kriminèl, eksetera. E bagay sa yo ta pral mennen Tupac gen anpil pwoblèm ansanm avèk lajistis amerikèn. Give me a characterization of your childhood. How would you describe what it was like growing up? I was the total opposite of what I am right now. I was quiet, withdrawn. I read a lot. I wrote poetry. I kept a diary. I watched TV all the time. I stayed in front of a television. I went to movies, everything. N ap wè sa yo pi devan, se sa k fè m konseye w, ann ret swiv videyo a jiska lafen. Pa bliye ke talè a m sot di nou, Tupac te resevwa yon edikasyon ki plizoumwen adekwat. Selon yon jounal ameriken ki fokis bagay rap, li rapòte nou ke Tupac te vin adapte tanperaman thug life la, se toutswit aprè l te fin jwe nan yon fim ki te rele Juice, ki te sòti nan ane 1971, kote ke Tupac te entèprete wòl Bishop, yon jèn gason ki leve nan geto. li menm avèk gwoup zanmi l t ap chache respè nan zòn nan e yo t ap chache vanje lanmò yon zanmi yo, sa ki te vin mennen yo ap mennen de aktivite kriminèl, tankou bagay gwoup gang, mache a zam, eksetera. Se depi lè Tupac fin jwe wòl sa nan fim sa, ke l vin adapte tanperaman thug life la. E selon yon etid, yo di ke Hollywood sa konn rive anpil lòt aktè, kote ke yo fin jwe yon wòl nan yon fim, epi toutswit aprè yo fin jwe wòl la nan fim nan, yo vin ap enkane pèsonaj yo genyen yo te jwe nan fim nan, nan vi reyèl yo. Yo menm note, yo menm di nou ke sa te rive yon presedan aktè ki te jwe yon wòl nan yon fim Joker. Imagine if Al Pacino kept in Scarface mode for the purposes of other people around him. Yeah, well, one of the theories that people have is that after he did Juice, he kind of became Bishop. That's exactly what I'm saying. New style. Hey, have a good summer. Have a good summer. Anvan Tupac te rantre nan mizik, Tupac te dansè. Li te dansè nan yon gwoup ki te rele Digital Underground. Se pandan yon sesyon estidyo ke gwoup ki rele Digital Underground nan t ap fè, kote ke Tupac te prezan, li te chwazi mete yon kouplè sou yon mizik ke nèg yo t ap anrejistre. E depi lè sa, Tupac te fin inisye gwoup la tankou yon rapè. E answit, Tupac te pran yon poz avèk gwoup la pou l te lanse karyè solo l. E aprè l fin lanse karyè solo l, li te sòti yon albòm an 1991 ki rele 2Pacalypse Now. E depi aprè l fin lanse albòm 2Pacalypse Now la anba yon lebèl Etazini ki rele Interscope Records, li te etabli fòs li e li te etabli l kòm yon patwon nan rap la depi moman sa. Men, viktwa sa te de kout dire, paske sa pa t pran anpil tan pou pwoblèm avèk lajistis yo te kòmanse. An 1995, yo arete Tupac e yo kondane l pou 4 an prizon pou vyolans li te fè sou yon fan pou abi seksyèl, yon bagay konsa. E pandan ke Tupac te nan prizon, li te sòti albòm Me Against the World. E albòm sa li te fini nimewo 1 Billboard Hot 100 malgre ke Tupac te dèyè bawo. Sa se te premye fwa li te fèt nan istwa mizik ameriken, kote ke yon atis enkasere e l sòti yon albòm ki fini nimewo 1 Billboard Hot 100 an. Men, aprè ti tan prizon sa a, m pap ba nou manti, karyè Tupac pral chanje a tou jamè. Paske nòmalman, sonje m te di nou ke Tupac te kondane pou 4 an prizon, men Tupac te fè sèlman 11 mwa nan prizon. Yo te rive libere Tupac akoz de yon kosyon ke l te peye de 1.5 milyon dola. Yon mesye ki te rele Suge Knight, se li menm ki te peye kosyon sa pou Tupac, a kondisyon ke Tupac te siyen anba lebèl li ki te rele Death Row Records. E pandan Tupac te nan prizon, li te siyen deal la sou yon papye twalèt, ou konprann mwen? Mesye sa ki rele Suge Knight la, kiyès li ye? Mesye sa ki rele Suge Knight la, se yon mesye ke yo te pè anpil nan endistri rap la alepòk. Mesye sa yo te prezante l kòm yon gangster pou afilyasyon li te gen ansanm avèk gang Blood yo. Nou konnen ke Blood yo se youn nan gang ki pi pwisan, ki pi menasan Ozetazini. E mesye sa li te yon òm dafè ki te trè strik nan deal li yo. Mesye sa m ap di nou ke gon atis ki rele Vanilla Ice, ke misye te pandje tèt anba sou yon otèl pou te fòse l siyen yon kontra kote ke l bay Suge Knight 80 pousan nan dwa l genyen sou mizik li yo. E Suge Knight pa t menm te met yon ti aksan nan kreyasyon mizik nèg sa. Brèf, se te ti rezime sou Suge Knight. E aprè lè Tupac te fin libere de prizon nan ane 1996, li lage yon gwo bout albòm ki te rele All Eyez on Me. E lè l sòti All Eyez on Me an, misye te vann 6 milyon albòm. E albòm sa a, se youn nan albòm ki rete kòm yon klasik de Tupac. E albòm sa a te gen kèk lòt mizik sou li tou ki te vrèman, ki jiskaprezan ki make listwa. Pa egzanp, California Love. Bon, nou p ap fè anpil tan sou diskografi Tupac, men selon Rolling Stone, nan tout lavi Tupac, li vann 76 milyon albòm e li se 86 èm atis ki pi enfliyan, nou ka di 86 èm pi gwo atis nan tout mond lan, tout kategori mizik konfondi. Beef Tupac ansanm avèk Biggie. Biggie tou deja kiyès mesye sa ye? Yo sinome misye Notorious Biggie ou sinon Biggie Small, ne Christopher Wallace, fèt New York e yo konsidere mesye sa kòm youn nan pi gwo rapè ke mond lan rekonèt tou. E se te prensipal opozan Tupac. Fò n konnen ke alabaz Biggie ansanm avèk Tupac, nèg yo pa t enmi. Bagay la pral dejenere, zen an pral melanje, se nan ane 1994 kote ke Tupac te pran 5 bal pandan l pral nan yon studio Manhattan e yo te vòlè 40 mil dola bijou sou Tupac nan moman sa. E Tupac nan moman an, li te pran 5 bal la, se anba yon building kòmsi kote studio a ye pandan Tupac pral pran asansè, yo te pete bal sou Tupac, e Tupac te vin di ke se Biggie ki voye tiye li. M ap raple nou ke se avèk Tupac, se avèk Biggie ke Tupac ta pral anrejistre yon mizik nan moman sa. E nan moman an, Biggie te gentan prezan nan studio an, e bal ap tire, bal ap chante sou Tupac, pa t gen okenn moun ki te vin pote Tupac sekou. E depi lè sa, Tupac tou pran pozisyon l, li di mesye sa k rele Biggie an, se enmi l li ye, paske li akize ke se Biggie avèk ekip li ki te voye tiye l. E se apati de moman sa, de gwo deblozay sa, ke gè East Coast West Coast la pral kòmanse. Gè East Coast West Coast la kisa l ye? Se gè ki opoze Los Angeles, Kalifòni, West Coast ki se klan Tupac ak New York, East Coast ki se klan Biggie. Depi moman sa, zen an pral melanje, Kwe, Blood, klan Tupac, klan Biggie, se gè, se pik, etc. Ann swiv toujou. Men mizik ki pral mete lwil sou dife a, se yon mizik ke Biggie te fè ki rele Who Shot Ya. Nan mizik Who Shot Ya a, Biggie ap eksplike jan l tiye yon nèg. Who shot ya? Separate the weak from the ops. E Tupac li menm, li pa t pran tan pou l te reponn Biggie kèk tan apre, nan mizik li te fè ki te rele Hit 'Em Up. Jan nou ka wè l nan mizik Hit 'Em Up sa, Tupac di Biggie, w ap fè kò kòve, w ap pran pòz player, men mwen kraze madanm ou. E nan mizik sa, Tupac te lanse yon pil pik tou kont Diddy ki te CEO Bad Boy Records e se te anba lebèl Bad Boy Records la ke Biggie te ye. Le 7 septanm 1996 a 11 è 15 du soir make fen istwa Tupac lan. Nan moman sa Tupac te rive mouri anba plizyè bal ke l te pran nan yon machin kote ke l t ap fin asiste a yon match Mike Tyson, se te yon match ki te trè enpòtan nan karyè Tyson, e Tupac te prezan nan moman sa pou te asiste match sa e te pou selebre viktwa Mike Tyson nan. Tout swit apre ke l te fin asiste a match la, li te an wout pou l ale nan yon after party. Tyson, and Tyson really could not have answered them in a more emphatic manner Vegas tonight. Li menm ansanm avèk Suge Knight, E se lè sa yon Cadillac blanch te sène yo e te ouvè bal sou yo. Malchans pou Tupac, li te pran plizyè bal e li te mouri yon ti tan aprè nan lopital. Jiskaprezan, yo poko ka eliside kiyès ki vrèman tiye Tupac. Men, gen anpil moun ki di ka se yon Crip ki te rele Orlando Anderson ki tiye Tupac. Rezon, se paske Imedyatman lè Tupac t ap fin asiste match Mike Tyson nan, li te rankontre avèk mesye sa k te rele Orlando Anderson nan, Tupac te akonpanye de Suge Knight, e nèg sa yo, yo te kenbe Orlando Anderson, yo te kraze misye ma. Gen anpil moun ki di se Orlando Anderson ki te tounen vin vanje de baton sa l te pran an e l te pete bal te sou Tupac, e sa se youn nan rezon ki ka fè Tupac te mouri. E gen yon lòt teyori ki di ke ka se Suge Knight ki tiye l. Wa sonje m te di nou ke mesye sa k rele Suge Knight lan, devan biznis li, li pa nan tenten avèk pyès moun. E Suge Knight te gen yon lebèl ki te rele Death Row Records. Men Tupac te pran desizyon pou l te kite Death Row Records pou l al fè lebèl pa l pou ki t ap rele Death Row East. Nou konnen m te di nou mesye sa l pa nan tenten devan biznis li. E sa yo di ke Suge Knight, sa ka rive Suge Knight bay Tupac yon kou trèt. Paske nan moman ensidan an, Suge Knight te nan machin nan ansanm avèk Tupac. E gen anpil moun ki di ke kòman fè Suge Knight te nan machin nan, Tupac pran plizyè bal, alòske Suge Knight li menm, li pa gen anyen, li pa pran bal, li pa blese, li pa gen anyen. Yo di ke ka se te Suge Knight ki ba l kou trèt la, e l te fè an sòt ke l prezan pou yo ka pa akize l vrèman. Jiska prezan, nou poko ka konnen si se vre se Suge Knight ki te fè kou sa. Gen yon twazyèm teyori ki di ke se mesye sa ki rele Puff Daddy, ke nou konnen sou non P Diddy an, ka se li menm ki te voye tiye Tupac. Sa k fè sa? Paske jan m te di nou talè a, Puff Daddy se li menm ki te CEO Biggie, ki te CEO Bad Boy Records, label ke Biggie te ladann nan. E sonje m te di nou ke Tupac te lanse anpil pik kont Bad Boy Records, e sa ka te rive ke Biggie vin upset e li voye tiye Tupac. We do business. Ain't no other record company out there that sold as many records as we did. We outsold Bad Boy, LaFace, every black record label out there, we outsold them in one year. And I'm a com. Bon, jiska prezan, Biggie e P Diddy pa kondane, e lajistis pa retranche anyen sou sijè sa, donk nou pako ka enkrimine P Diddy de lanmò Tupac. Tupac mouri, men eritaj mizikal li rete grave nan memwa nou atoujamè. Notamman avèk premye albòm li, 2Pacalypse Now, ki te yon bèl albòm ki te gen anpil bèl mizik sou li, ki te reveye konsyans sosyal nan denonse enjistis ak britalite polisyè ke yo te konn fè sou moun nwa. Sitou avèk mizik Brenda's Got the Kids. E yon lòt mizik ankò ki make memwa nou ki se Change. Mizik sa nòmalman se yon im chanjman li ye e se yon mizik ki toujou woule nan tout manifestasyon ki ap fèt Ozetazini. Se sa k fè yo bay Tupac tit pi gwo chantè rap konsyans e youn nan lidè konsèp Killuminati, ki vle di pa vann nanm ni ak dyab pou siksè. Tupac ale, li kite anpil bèl mizik, anpil klasik pou nou, notamman California Love, Life Goes On, Picture Me Rolling, e Tupac chanje imaj rap dans le monde entier, e li chanje istwa mizik a jamè. Rolling in my 500 Benz. I got no love for these niggas. There's no need to be friends. They got Ankò yon lòt fwa, se te Bradley Young S. M te kontan prezante nou ti bout videyo sa, kote ke nou te fè yon brèf pase sou istwa Tupac. N ap wè trè byento pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, like, kòmante, epi pataje videyo a avèk pwòch ou. Se youn nan fason ke w ap ede chèn nan grandi e w ap ban m plis ankourajman pou m kontinye fè menm stil videyo sa yo, pote pou ou sou telefòn ou, sou nenpòt device w ap gade videyo a. Pa bliye, an atandan ke m li nou, à la prochaine, peace! Ou konn ki bò ye la?